Moun mèt pa t vle wè w, moun mèt anvi manje w, menm sa w wè Bondye te di w la, l toujou di w. Paske notre Dieu ne change pas. E m vle w konprann en ce plein midi qui s'avance, sa moun di pa ka fè Bondye chanje avè w. Tripotay moun al bay, moun ki make w. Gen moun ki pa vle wè w. Men malerezman, notre Dieu règne encore. Gen moun ki pa ka dijere w. Gen moun lè l wè w ap vini, si l te kapab, men l pa kapab. E si l bat kò l, Bondye ap rele l fè l ba w pase. Gen moun ki tèlman pa vle wè w, li pran pòz gwo wòch li pou l bare w, l al di w te di, l al di w te fè, l ap veye koze nan bouch ou pou l al mele w, li pran pòz gwo wòch li. E n ap voye di moun sa yo ki pran pòz gwo wòch, ki maton nan bare moun, maton nan pale moun mal, maton nan kontrarye pwogram moun. N ap voye di yo Bondye gen 3 fason l trete wòch. Li gen yon premye fason, li woule wòch la. Kay la mèt pou ou ka vann li. Paske depi ou kanpe nan katye se anmède w ap anmède moun, ya sezi wè ou make nan kay la à vendre. Lesyèl mande pou kay sa vann, pou dekanpe la, bay sè a pase. Paske maten se ou l wè, apremidi se ou l wè, aswè se ou l wè, lesyèl mande pou mèt kay sa vann li, pou ba sè a pase. Sa se la premyè fason ke Bondye trete wòch. Li kilbite l nan ravin nan. E si malgre wòch la nan ravin nan, li ranje kò l pou l toujou kanpe an kontraryete toujou, syèl la gen pou l kraze l nèt, pou l fè l tounen yon gravye pou pase sou li. Ou poko wè moun ki t ap nwi w nan epi se ou k ap sèvi l? Wòch la vin yon gravye, epi nou mache sou li. N ap mache sou gravye a. Moun ki pa t vle wè w la, n ap danse sou li. Bondye kòmande l pou l kapèt. E pou n mache sou kapèt la.